Shalom! Non pa m se Yohanan ben Levi Israël. Nou se pitit pitit Izarak, pitit Jakòb. Nou fè pati de 12 tribi Izrayèl. E granpapa n se Abraram. Nou salye w jodi a nan non Abaya e nan non Yahawashai Hamashiach, sa yo ban nou nan non Jezi nan tan modèn yo. E nou remèsye tout moun k ap gen pou branche videyo sa e k ap kapab aprann sou li tou. Piske nou pral pale sou kisa ki fè nou konnen nou se pitit pitit Izrayèl. Avan n kòmanse, piske se nan Detewonòm 28, e m pral gen m fè kèk lekti, m ap bat pou li pa dire twò long, omwen yon kenzèn de minit, n ap gen anpil bagay pou n aprann. M prale nan Women, chapit 8, vèsè 16, m rive ladan. Women chapit 8, vèsè 16. L'Esprit lui-même rend témoignage à notre esprit que nous sommes enfants de Dieu. Labib la di Lespri, li menm, li rann temwanyaj avèk lespri pa nou, ke nou se pitit Bondye. Kounye a, si l di Lespri li menm, li rann temwanyaj avèk lespri pa nou, sa vle di gon bagay ki pou mache avèk lespri ki nan nou menm nan, ki pou di, waw, sa k ap pale la sanble avè m wi. Sa pa gen lòt moun, se mwen. Donk, se sa k ap pale la. Ok, nou nan Women, chapit 8, vèsè 16. M pral li kounye a la, e nan Jan 6, 63 pou nou ka konnen ki sa espri ye. Paske si nou wè espri a, nou ta panse yon bagay, nou ka pa ka konprann li. Sitou si a yon ide ansyen nou ye nan tèt nou. Nou prale nan Jan 6, vèsè 63. Jan 6, vèsè 63. C'est l'esprit qui vivifie. La chair ne sert à rien. Les paroles que je vous ai dites sont esprit et vie. Mwen mete li an jaune pou nou ka wè. Mwen di l ankò. C'est l'esprit qui vivifie. E lespri a ki bay lavi. La chair ne sert à rien. Si se bagay w ap pale, bagay ki gen rapò a lachè, etsetera, li p ap itil anyen, w ap ka konprann sa k ap di a. Les paroles, Bondye di nou kisa? Les paroles que je vous ai dites sont esprit et vie. Kisa sa vle di? Lè Bondye anonse oubyen lè l pwononse yon pawòl pwofetik, nan moman l di sa, pawòl la, li sòti, li espirityèl, li espri. Di moman ke pawòl la konkretize, di moman ke li materyalize, ebyen pawòl la vin vi. Sa vle di pawòl la se espri e vi. Ebyen nou pral gade nan Labib la, kòman nou fè konnen nou, nou se Izrayèl. Nou pral nan Detewonòm chapit 28. Nou pral wè yon seri de bagay ki te di an espri e ki vin vivifye. Paske lè nou nan Jan 6, 63, li se lespri ki vivifi. La chair ne sert de rien, les paroles que je vous ai dites sont esprit et vie. Ok. Nou prale kounye a nan Detewonòm, chapit 28. M ap li vèsè premye a avèk de vèsè nan vèsè 28 la ki bay 1 a 14, kote ke Bondye ta pral pale de benediksyon li gen pou nou. Se yon liv ki ekri konsa. E lè nou rive nan Detewonòm chapit 28, vèsè 15 jiska 68, se tout malediksyon avèk yon kondisyon ki ta pral tonbe sou nou si nou pa kenbe kòmandman Bondye yo. Ok. Detewonòm chapit 28, vèsè premye. Abaya di, Si tu obéis à la voix de l'Éternel, ton Dieu, en observant et en mettant en pratique tous ses commandements que je te prescris aujourd'hui, l'Éternel, ton Dieu, te donnera la supériorité sur toutes les nations. Verset 2. Voici toutes les bénédictions qui se répandront sur toi et qui seront ton partage lorsque tu obéiras à la voix de l'Éternel, ton Dieu. Letènèl t ap pale avèk yon gwoup moun la. E lè nou gade vèsè premye sa la, nou pa ka konprann ak kiyès l ap pale. Men se yon bagay ki avèk pèp Izrayèl. Nou pral gade èske se moun ki ap viv aktyèlman nan teritwa Izrayèl la, Jerizalèm kounye a, oubyen èske madichon sa yo se avè n li sanble. Avan m ap li Detewonòm premye, oblije fè dèfwa kèk ti vire, paske Labib la li presèp sou presèp. Alè si w li yon bagay moun pa wè ak kiyès pawòl la te adrese, li ka jeneralize l sou nou. Pandan ke Bondye, li pa t ap pale de demokrasi. Detewonòm, chapit premye, m ap li vèsè premye a. M pa bezwen li tout fraz la non. Voici les paroles que Moïse adressa à tout Israël. Sa nou te vle wè, se à tout Israël, de l'autre côté du Jourdain dans le désert, Li pa adrese a lòt moun, li a tout Izrayèl. Sa vle di gen Abraram, ki se granpapa nou, Izarak, ki se pitit li, avèk Jakòb. Jakòb fè 12 pitit gason, nou te ka rele de patriyach. Pami yo, nou soti nan tribi Levi. Donk, li pale a tout Izrayèl, sa vle di a tout 12 tribi yo, apre ke Egzòd te fin fèt, te retire pèp Izrayèl la nan lesklavaj. Bondye di konsa nan Detewonòm 28, si nou obeyi avèk vwa li, ak pawòl la, ki se sa ki ekri nan Bib la, prensip li ban nou, jan pou nou mache, jan pou nou fonksyone, selon jistis li, si nou kenbe yo, nou mete yo an pratik, l ap ban nou siperyorite depi se nasyon ki genyen yo nèt deja pral anba nou. Youn nan benediksyon yo, li di nan vèsè 3, Tu seras béni dans la ville et tu seras béni dans les champs. Li di konsa w ap beni lavil. Si tankou yon moun w ap viv Ayiti, nou abitye ak teritwa Ayiti a, ou soti Jeremi ou vin Pòtoprens, ou t ap byen viv toujou depi w te gen kòmandman. Kit ou sot Senmak w al Akayè, oubyen ou soti Plezans di Nò, w ale Jakmèl, w ap toujou byen viv paske tu seras béni dans la ville et tu seras béni dans les champs. Se pa beni ou pral beni nan vil la avèk chan anvan san ke w pa kenbe kòmandman. Sinon se yon zak ou fè. Tu seras béni dans la ville. E kèlkeswa vwayaj ou ta fè, w ale nan yon vil a Pari, w ale vil Kanada, w ale nan yon vil Toronto, w ale vil New York, New Jersey, ou t ap toujou beni depi w kenbe kòmandman. Kèlkeswa jan sitiyasyon. Et tu seras béni dans les champs. Ou t ap gen jaden ou, tout sa w plante, ou pa t ap gen kote pou mete fwi. Vèsè 4, li di, Le fruit de tes entrailles, le fruit de ton sol, le fruit de tes troupeaux, les portées de ton gros et de ton menu bétail. Toutes ces choses seront bénies. Sa vle di ou ta pral beni nan tout bagay sa yo. Nan jaden, nan twoupo, nan fwi zantray ou ki se pitit. Vèsè 5 di ta corbeille et ta huche seront bénies. Kòbèy la, e pa pou li ap pale de kòbèy ki sou tab, etsetera. Men l ap pale nan tout antrepriz, nan tout sa ou ta pral gen pou fè. Depi ou te kenbe kòmandman an, ebyen, ou t ap beni konplètman. M ap jis li vèsè 9. Vèsè 9 la, Senyè a di konsa. Ok? Tu seras pour l'Éternel un peuple. Nou sot li talè a nou wè e a ki pèp l ap pale, lè n li Detewonòm premye premye, li di pawòl ki adrese a tout Izrayèl. Li di, tu seras, sa se yon fiti, pour l'Éternel, tu seras pour l'Éternel un peuple saint, comme il te l'a juré, lorsque tu observeras les commandements de l'Éternel, ton Dieu, et que tu marcheras dans ses voies. Li di n t ap yon pèp sen pou li. Anpil fwa nou konn wè vokabilè sen an, mwen menm lontan m te konn wè l, m pa konn sa l. Depi yo di m sen, m gentan fè referans avèk pil imaj yo konn ap mete nan legliz yo. Rapid rapid, nou pral gade kisa sen ye nan Levitik chapit 20, m ap li vèsè 26. Levitik chapit 20, vèsè 26. Levitik chapit 20, m ap li vèsè 26. Vous serez saints pour moi, car je suis saint. Moi l'Éternel, je vous ai séparés des peuples afin que vous soyez à moi. Depi n tande sen, se separe de. Sa vle di si tankou la ou genyen 10 mango la, ou pran youn ou di w ap mete l apa, ou separe l de lòt yo. Se tankou se yon bagay ou fè l tounen yon mizapa. Se sa k sen pou Bondye. Pa t janm yon vokabilè imaj sa yo te ban nou yo pou konfonn nou. E n ap li yon lòt dezyèm vèsè ankò nan Detewonòm, nan menm Detewonòm nan n ap tounen. Detewonòm chapit 7, vèsè 6. Car tu es un peuple saint pour l'Éternel, ton Dieu. L'Éternel, ton Dieu, t'a choisi pour que tu sois un peuple qui lui appartienne entre tous les peuples qui sont sur la face de la terre. Donk, Letènèl di nou, Abaya di nou, nou se yon pèp sen pou li. Li se Bondye nou, Letènèl nou an, e li ki chwazi nou, pou nou kapab tounen yon pèp ki rele l pa l, chè mèt, chè mètrès. Paske Abaya, li kreye oubyen li fòme 18 nasyon. E pami 18 nasyon yo, li chwazi sèlman Izrayèl, ki se nou menm. Detewonòm chapit 28. Nou gentan wè kounye a kisa ki sen an, li ta pral fè nou, e li ta pral, li di n ap pou li yon pèp sen, jan ke l te jire a lè ke nou obsève kòmandman l yo. E men kounye a, kisa k pase? Sa se yon vèsyon, kote ke n gen vèsè premye jiska 14, ki pale sèlman de benediksyon ki ta pral tonbe sou nou avèk yon kondisyon. Paske lè n te demare a, li te di, si tu obéis à la voix de l'Éternel. Ebyen, nou prale nan sa k rele revè a. Les malédictions. Detewonòm chapit 28, vèsè 15. Men, tande, la gen yon stipilasyon, men, si tu n'obéis point à la voix de l'Éternel, ton Dieu, si tu n'observes pas et ne mets pas en pratique tous ces commandements et toutes ces lois que je te prescris aujourd'hui, voici toutes les malédictions qui viendront sur toi et qui seront ton partage. Pawòl la di, men si nou pa obeyi a vwa Letènèl la, ki se pawòl li a, ki se verite a, kòmandman l yo, lwa l yo, pou nou mache nan prensip li, si nou pa mete yo an pratik, tout kòmandman l yo, li di a, tout lalwa l yo, li ban nou jodi a la, men malediksyon k ap tonbe sou nou. Ebyen, depi soti nan 15 sa la, pou nou rive jiska 68, se madichon nèt ki ladan. Madichon nèt ki ladan. E lè nou vin li yo, nou wè yo tout sanble avèk nou menm k ap viv nan tan kounye a, nou vin konnen se nou menm ki Izrayèl. M ap li vèsè 16 nan Detewonòm chapit 28. Li di, pa bliye pati sa se pou madichon. Li di, tu seras béni, tu seras maudit, ok, dans la ville et tu seras maudit dans les champs. Kèlkeswa vil w ale, w al viv, e ou k ap anba. Kèlkeswa kote w mete pye w, nan peyi pa w oubyen yon lòt vil, yon lòt peyi, se ou k pral anba, depi w pa obeyi. Et tu seras maudit dans les champs. Dans les champs, pa egzanp, la nan peryòd koloni, sosyete koloni esklavajis yo, nou te nan chan, n ap keyi koton, nou nan endigo, nou nan kafe, nou nan kakao. Donk li di tu seras maudit dans la ville et tu seras maudit dans les champs. Si n te kenbe pawòl li, li di konsa nou ta pral beni, nan vèsè 3, nou t ap beni lavil e nou t ap beni nan chan yo. Sa vle di nou ta pral gen chan kounye a petèt moun yo, e pa petèt non, ta pral travay avèk nou. Paske la gentan di t ap ban nou siperyorite sur toutes les nations. Si n te kenbe kòmandman. Men nou pa kenbe li ki t ap montre n nan madichon yo. Pawòl sa k t ap di la, li te espirityèl o depa. Sa ke pawòl Bondye espirityèl, li espri e vi. Lè l t ap anonse la, li te espri. Paske se a pèp la Moyiz ap pale. Avan l mouri. Li di, le fruit de tes entrailles, le fruit de ton sol, les portées de ton gros et de ton menu bétail, toutes ces choses seront maudites. Kèlkeswa bagay ou fè. Ou gen timoun ou fè la, timoun yo ap tankou malelve, y ap prèske bat ou. Ou gen ankò e fwi k ap plante nan jaden w. W ap wè yo parèt, yo mouri avan lè. Bèt ou yo, kabrit, mouton, nenpòt sa w ta genyen, tout nèt ap modi. Sa se yon madichon si nou pa kenbe kòmandman. Epi li di nan vèsè 19 la, tu seras maudit à ton arrivée et tu seras maudit à ton départ. Kite lè w rive a, ou rive aswè a la, ou deja modi. Ou gentan gen 3 mwa w ap viv kote a, ou deja modi. W ap toujou pase yon veritab tray. Dakò? Nou al li yon vèsè rapid la, nou al nan vèsè 32. Vèsè 32. Ban m li vèsè 31. Ton bœuf sera égorgé sous tes yeux et tu n'en mangeras pas. Ton âne sera enlevé devant toi et on ne te le rendra pas. Tes brebis seront données à tes ennemis et il n'y aura personne pour venir à ton secours. Sa vle di devan zye w, w ap gade, w ap wè ènmi an k ap fè w peye retribisyon, l ap touye bèt ou devan w. W a kriye, w a rele, ou p ap ka fè anyen pou li. Kounye a w ap tande yo di ènmi la. Ou di kiyès ki ènmi an? Èske se yon dyab a kòn? Paske yo prezante n sa yo anpil nan fim, nou vin abitye avèk yo. Nou pral gade vrèman si se yon dyab a kòn sa ye. Detewonòm, chapit 28, vèsè 32. Tes fils, sa se yon madichon, wi. Tes fils et tes filles seront livrés à un autre peuple. Li pa di a yon lòt dyab a kòn. Li pitit fi w a pitit gason w. Yo va livre yo a yon lòt pèp. Tes yeux le verront et languiront tout le jour après eux, et ta main sera sans force. Letènèl di pitit fi n a pitit gason nou, yo va livre a yon lòt pèp. Lè sa, lè y ap pran yo, y ap vann yo kòm esklav, n ap gade, n ap rele podyab nou. Nou p ap ka fè anyen, paske n ap san fòs. Nou p ap gen pouvwa ekonomik, nou p ap gen pouvwa zam, balistik, nenpòt ladan yo nou pa genyen. Vèsè 33, li di, Un peuple que tu n'auras point connu mangera le fruit de ton sol et tout le produit de ton travail, et tu seras tous les jours opprimé et écrasé. On pèp ou pa konnen, li pral anvayi zansèt nou, ki deja fèt deja, nou viv tout tan sa yo, nou menm se pitit pitit yo. Apre sa, li di nou, nou prale rapidman nan vèsè 43. Detewonòm chapit 28, vèsè 43. L'étranger qui sera au milieu de toi s'élèvera toujours plus haut au-dessus de toi. Et toi, tu descendras toujours plus bas. Letènèl fè n konnen etranje k ap nan mitan nou. Ou mèt te wè w t ap viv nan peyi w la, ou menm ki swadizan Ayisyen, tribi Levi, w ap viv ladan byen pwòp la, depi etranje a parèt la, l ap gentan rich sou ou la. Nou genyen, pa egzanp, konpayi Digicel. Li pa pou Ayisyen. Li vin nan peyi a, nou wè kòman li elve. Nou gen Natcom, nou gen anpil lòt. E nou ka raple nou, te genyen Ayitel yon jou, se yon Ayisyen ki te eseye parèt avèk li, men yo te vin kraze l. Se yon madichon li ye. Ou mèt te kòmanse l la, si yo vle detwi w la nan yon diskisyon la, yo mare pye w pèdi l. Li di w, Detewonòm 28 vèsè 43, L'étranger qui sera au milieu de toi s'élèvera toujours plus au-dessus de toi, et toi tu descendras toujours plus bas. Vèsè 44, gade, gade. Il te prêtera. Labib la di w l ap prete w. Sa vle di etranje sa k ap nan mitan w lan, wi. Il te prêtera et tu ne lui prêteras pas. Il sera la tête et tu seras la queue. Etranje k ap nan mitan w lan, l ap tèt, l ap anlè, ou menm w ap ke. Nou konstate sa klèman an Ayiti. Majorite Ayisyen ki tankou ta fèt nan peyi a, ki pa gen ansèt li lòt kote. Ou wè y ap viv anba yo nan mizè. Kèk grenn ki fè efò li moute anlè, men sa pa vle di se yon gwo bagay. Se yon grenn li ye, li vin patikilye. Piske se madichon yo n ap li, nou pral li vèsè 45. Li di, Toutes ces malédictions viendront sur toi, elles te poursuivront et seront ton partage jusqu'à ce que tu sois détruit, parce que tu n'auras pas obéi à la voix de l'Éternel, ton Dieu, parce que tu n'auras pas observé ses commandements et ses lois qu'il te prescrit. Letènèl di tout madichon sa yo, y ap vin tonbe sou ou, y ap swiv ou, y ap tankou tounen yon pataj pou ou. W ap fè pitit, y ap pou pitit ou. Pitit ou ap fè pitit, y ap pou pitit ou. De jenerasyon an jenerasyon. Jiskaske ou detwi nèt. Lè w vin rive nan yon faz, w ap di, ok, fason m ap viv la nòmal, men li pa nòmal vrèman. Paske ou pa obeyi avèk pawòl Bondye, ou pa obsève kòmandman l yo, ou pa obsève lwa l ke li preskri w. Li di w, elles, sa vle di madichon yo, elles seront à jamais pour toi et pour tes descendants comme des signes et des prodiges. Comme des signes et des prodiges. Sa sa vle di? Li di madichon sa yo, y ap tankou yon siy pou nou avèk pwodij. Pa egzanp, si w pral achte nan makèt la, pou w ka konnen nan ki makèt w ap antre, m pa bezwen site non makèt, gen anpil nou konnen deja. Pou w ka distenge de yon makèt A a yon makèt B, a yon makèt C, w ap wè yon siy ladan. Sa nou te ka rele yon pankad oubyen yon bagay ki di wi sa se tèl makèt. Ebyen, L, madichon yo kounye a lè yo k ap tonbe sou nou, jan nou wè n ap pase tray yo, n ap vin wè yo kòm des signes et des prodiges, non sèlman pou moun ki te avan nou yo, paran nou yo, men pou desandan nou. Pou ki rezon? Vèsè 47, Pour n'avoir pas au milieu de l'abondance de toutes choses servi l'Éternel ton Dieu avec joie et de bon cœur. Paske nou pa sèvi Bondye nan abondans tout bagay li fè n kado, nan tout pil bagay li ban nou. Nou pa kenbe kòmandman li avèk lajwa, avèk bon kè, ebyen, e sa yo k ap tonbe sou nou. Vèsè 48, li di, Detewonòm 28, vèsè 48, Tu serviras au milieu de la faim, de la soif, de la nudité et de la disette de toutes choses. Li di w ap sèvi au milieu de la faim, de la soif, de la nudité de toutes choses et de la disette de toutes choses, tes ennemis que l'Éternel enverra contre toi. Nou gen yon gwoup ènmi k t ap gen pou yo vini kont nou menm. Bondye di n konsa, lè nou grangou, se nan men yo nou pral dèyè manje. Ènmi wi, nou pral dèyè manje nan men yo, paske yo gen magazen, se yo ki gen gran sipèmache, se yo ki gen gran jaden, gran fèm, nou pa genyen. Tu serviras au milieu de la faim, de la soif. Ou bezwen dlo a la fò w peye, si w pa gen dlo a la, ou pa peye, y ap koupe li. Ou bezwen achte kès dlo kote yo, kès ji kote yo, lèt kote yo. Paske ou pa gen yon izin, ou pa gen yon endistri ki kapab fè, ki ka konsève. E toujou achte. De la nudité, lè w gen yon rad li ekri fabrike tèl kote. Men ou pa gen youn ki ekri non pa w. E de la nudité et de la disette de toutes choses. Ou bezwen kat idantite nan men yo, ou bezwen paspò nan men yo, nan men ènmi ou pral chèche. Li tes ennemis que l'Éternel enverra contre toi. Tout sa w bezwen nan men yo pral chache. Li di w, il, ènmi an, wi, mettra un joug de fer sur ton cou jusqu'à ce qu'il te détruit. Ènmi ap mete yon joug de fer. Nou te konn gade nan liv istwa yo, n ap gade yon seri de esklav alepòk ki te gen yon seri de bout fè nan kou yo, yo rele sa joug. Moun andeyò konn mete joug nan kou bèf yo, nan kou bèt yo genyen pou pa ale nan lakou kay moun. Lè bèt la ap kouri, tèt li kole, li oblije tout rete kote li a. Ebyen, Letènèl di nou, il mettra, lènmi an ap mete yon joug de fer sur ton cou jusqu'à ce qu'il te détruit. Lè w gen yon chen lakay ou, yon ti bèt ou adopte, Ou mete yon jouk nan kou l, oubyen ou mete sa k rele yon ti kòd nan kou l pa al kay moun. Si chak jou kòd la nan kou l, li konn limit li. Aprè 3 zan, 4 an ou retire l nan kou l la, li detwi, li gentan konnen lak limit li. Ebyen se sa ki rive nou. Ban mwen li l ankò, Detewonòm 28 vèsè 48, Tu serviras au milieu de la faim, de la soif, de la nudité et de la disette de toutes choses tes ennemis que l'Éternel enverra contre toi. Il, ces ennemis-là, mettra un joug de fer sur ton cou jusqu'à ce qu'il t'ait détruit. Wow! Ann al gade nan madichon an ankò, m ap li vèsè 64, m oblije sote kèk vèsè, m ap li 64, apre m ap li 68, m ka fini. Youn nan madichon an di si nou pa t kenbe kòmandman, paske pa bliye kondisyon te di, men si nou pa obeyi avèk vwa Letènèl, avèk pawòl li pou nou swiv yo konvenableman, tout kòmandman l yo ak tout lalwa l yo, men madichon k ap tonbe sou nou. M pral li yon madichon pou nou. Detewonòm chapit 28, vèsè 64. L'Éternel te dispersera, disperse vle di gaye. L'Éternel te dispersera parmi tous les peuples, d'une extrémité de la terre à l'autre. E la, nan tè nou pral rive a, e la, lè yo fin rive avè nou, tu serviras d'autres dieux. Ou wè Dye sa ekri avèk yon ti d, que n'ont connu ni toi, ni tes pères, du bois et de la pierre. Kote y ap rive avè n nan kaptivite a, se menm moun sa yo, kolon sa yo, ki pral ban nou tout sa n ap gen bezwen nèt, e nan men yo nou pral chache l. Menm pou n konn pawòl Bondye nou, yo pral ban nou li, e y ap ban nou l mal, y ap tou ban n manti, y ap tou ban n antikris la nan nou menm. E men sa nou pral adore bout bwa, n ap pral gen kwa nan kou nou, n ap mache fè bo pou yo, epi nou pral adore pyè. Ban mwen li l ankò. L'Éternel te dispersera parmi tous les peuples, d'une extrémité de la terre à l'autre. Et là, tu serviras d'autres dieux que n'ont connu ni toi, ni tes pères, du bois et de la pierre. Vèsè 65, Letènèl di w, parmi ces nations, tu ne seras pas tranquille. Ou pa tande? Parmi ces nations, tu ne seras pas tranquille. Podyab, ou ka rive yon kote la, de twa moman la, yo ba w pwoblèm nan zòn ou abite a, yo mete w deyò. Parmi ces nations, tu ne seras pas tranquille. Ou nan lari, w ap kondi machin, kè w sou biskèt. Di moman ke w wè lapolis limen limyè dèyè w, ou kouri pè. Paske w gentan di w ka mouri, w pa konn sa k ka pase nan moman. Èske se jou lanmò w ki tou pre? Parmi ces nations, tu ne seras pas tranquille, et tu n'auras pas un lieu de repos pour la plante de tes pieds. Tout kote w yo pa bon. Nou ap gade Ayisyen yo, genyen ki Sendomeng, genyen ki Chili, tout nèg yo fè sa k rele yon egzòd, yon dezèsyon, tout moun ladan. Parmi ces nations, tu ne seras pas tranquille, et tu n'auras pas un lieu de repos pour la plante de tes pieds. L'Éternel rendra ton cœur agité. Kè w ap toujou sou biskèt. Tes yeux languissants, je w ap kale, w ap gade. Ton âme souffrante. Ou tankou yon moun ki mizerab. Youn nan dènye vèsè m pral li pou nou se Detewonòm chapit 28 vèsè 68. Se yon vèsè e ki mete yon, sa n te ka di, Ayisyen renmen di yon kout pik, oubyen ki bay dènye klou pou klouwe sèkèy la. Detewonòm chapit 28 vèsè 68. Et l'Éternel te ramènera sur des navires en Égypte. Lè n tande l di Ejip la la, men sa Ejip la vle di pou Bondye. M prale rapidman m al chache Ejip pou nou nan Egzòd chapit 20, vèsè 2. Ejip se yon mo, lè l an grèk Egyptos, ki vle di esklavaj oubyen maison de servitude. Egzòd chapit 20, vèsè 2. Je suis l'Éternel, ton Dieu, qui te fait sortir du pays d'Égypte, virgule, de la maison de servitude. Donk, lè Bondye ap pale, li pral fè yo tounen nan peyi Ejip ankò, li pa t ap fè yo tounen nan Ejip kote yo te ye deja, paske li te retire yo la, li te di yo p ap fè yo tounen yo la ankò. Men la, li montre yo, si nou fè, si nou dezobeyi ak sa m di yo, m ap fè nou tounen ankò nan lesklavaj. L ap pi mal pou nou, lè sa e nan bato nou prale. Detewonòm chapit 28, vèsè 68. Et l'Éternel te ramènera sur des navires en Égypte, et tu feras ce chemin dont je t'avais dit, tu ne le reverras plus. Bondye te gentan di nou, nou p ap wè kote sa ankò. Li te retire n ladan l, pa t ap tounen la ankò. La ekspresyon Ejip la, lè w li nan lang ebre, li di Mizrayim, ki vle di Ejip, nan lang yo vin ban nou pou n ka konprann. Bondye di, et tu feras ce chemin dont je t'avais dit, tu ne le reverras plus. Là, vous vous offrirez en vente à vos ennemis. E la yo pral vann ou a ènmi w yo. Kòm sèvitè et comme servante, sa vle di yo pral vann ou kòm esklav. Et il n'y aura personne pour vous acheter. P ap gen moun ki kapab sove w. Kèlkeswa moun ki kòmanse yon mouvman pou di, wi, n ap retire yo nan sa yo ye a, paske yo pa ka viv ladan ankò. Se swa ou touye moun nan, ou pa ka sot ladan. Men yon sèl moun nou gen kòm sovè, se Yahawashah Hamashiach, ki se Jezi Kris, se li menm ki redanmtè nou, se li k ap vin rachte nou anba men lènmi sa yo avèk anba men moun ki rayi nou yo. Donk, Detewonòm chapit 28 la, nou kapab li li. M te jis fè yon pase ladan pou nou jodi a, e m panse nou va gen plis detay sou li ofireyamezi. Enben, sou sa, m ap remèsye tout moun ki gen pou tande nou. Nou va kite kòmantè, poze kesyon, si nou vle konprann plis. Donk, Letènèl fè nou tounen ankò nan lesklavaj. Men l di fwa sa a, se nan bato. Nou se sèl pèp ki soti nan yon kontinan, yo travèse avè nou nan bato. Nou menm ki konn istwa Dayiti, la traite négrière, te gen bato negriye, moun pa bò isit yo, gen ki te pase nan Amistad, te gen plizyè vwayaj ki fèt transatlantik. Donk se sa k ap pale la. Et l'Éternel te ramènera sur des navires en Égypte. Navire vle di bato. Et tu feras ce chemin dont je t'avais dit, tu ne le reverras plus. Là, vous vous offrirez en vente à vos ennemis. Li pa di à vos amis, se pa zanmi nou ki vann nou. Comme serviteurs et comme servantes. Et il n'y aura personne pour vous acheter. Ebyen, sou sa, frè m ak sè m yo, frè Izrayelit, tribi Levi, nou di nou, Shalom, ke Yabaya beni nou.